2025 la antre, medam yo panse m t ap ba nou vag, ebyen m nan bouda nou pi rèd. 2026 la pral antre bouzen, ou panse m t ap ba w vag, ebyen m nan mounda w pi rèd. Depi w se yon gason, ou pa ka pase madanm ou lòd, masisi w ye. Depi w se yon fi, ou pa ka pase mari w lòd, se bouzen w ye. Ebyen men 3 lòd chak gason dwe pase madanm yo. Ebyen men 3 lòd chak fi dwe pase mari yo. E klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Premyèman, mesye yo, nou pa dwe kite madanm nou gen besti. Premyèman, medam yo, mari nou pa dwe kite nou gen besto. Gad lavi. Entèdi madanm nou gen besti se pi gwo lòd yon gason dwe pase madanm li. Entèdi mari nou gen patnè se pi gwo lòd nou te ka pase mari nou. Depi madanm ou gen besti, li pral mache sou lòd besti l yo. Tout sa yo di e li l ap fè. Nèg yo chwazi pou li an, e li l ap pran. Depi mari nou gen patnè, li pral mache sou lòd patnè l yo. Tout sa yo di l, se li l ap fè. Fanm yo chwazi pou li a, se li l ap pran. Pafwa yon fanm konn kite mari l, li pa fè l volontèman. Se besti l yo k konn jwe nan tèt li ki fè l kite l. Pafwa yon nèg kite madanm li, li pa fè l volontèman. Se patnè l yo ki konn jwe nan tèt li ki fè l kite l. Exact les garçons! Lè besti l yo ap ba l konsèy pou yo fè l kite mari l, yo gon jan yo di, Oh, poukisa se a ti gason sa w al renmen, li vakabon, li chaje fanm, li p ap ret avè w, kite misye. Sa w tande a, depi ti tèt li fèb, l ap okipe enbesil parèy li yo, l ap kite avè w. Mesye yo, note byen, depi mennaj nou twonpe nou, kase tèt bestil la paske manzè te okouran. Gon jan lè patnè l yo ap ba l konsèy, kite madanm li, gon jan yo di l, Oh, poukisa se ak ti bouzen sa w al renmen? Li chaje nèg, li bouzen, li p ap ret avè w, kite manzè, paske mari w la te okouran. Moman an la, besti tounen mari w ka sezi wè mennaj ou kite w, se besti l la k pran plas lan. Sa w tande a, depi ti tèt li fèb, l ap okipe patnè l yo, li p ap ret avè w. Medam, note byen, depi mari nou kite nou, kase tout tèt patnè l yo. Nan moman an la, patnè tounen mari. Ou ka sezi wè madanm ou kite w, se patnè w yo ki pran plas ou. Dezyèmman, mesye yo, nou dwe pase madanm nou lòd pou l pa gen besto. Madanm nou pa sipoze gen zanmi gason. Dezyèmman, medam yo, nou dwe pase mari nou lòd pou l pa gen besti. Mari nou pa sipoze gen zanmi fi. Ou pa konn zanmi fanm. Depi w wè madanm ou gon lòt nèg, li alèz avè l, l ap pale nan telefòn avè l, nèg li ye. Fanm pa konn zanmi gason. Depi w wè mari w gon lòt fanm, li alèz avè l, l ap pale nan telefòn avè l, madanm li l ye. Besto vle di mennaj nimewo 2. Depi w wè madanm ou gen besto, li kraze avè l. Besti vle di madanm nimewo 2. Depi w wè mari w gen besti, li kraze avè l. E de chantè pale. Note byen, pi bon relasyon an se 2 zanmi ki fè l, youn konn defo lòt. Depi w wè mennaj ou gon zanmi gason, li alèz avè l anpil, l ap renmen avè l kanmenm. Youn pa konn defo lòt. Note byen, pi move relasyon se 2 besti ki fè l. Depi w wè mennaj ou gon zanmi fi, li alèz avè l anpil, l ap renmen avè l kanmenm. Twazyèmman, youn nan pi gwo lòd ke yon gason ka pase madanm ni se entèdi l gad feyiton. Twazyèmman, youn nan pi gwo lòd yo. Note byen, pi move relasyon se 2 besti ki fè l. Se entèdi l renmen ak ti bouzen sa. Exact les garçons!